enfòmasyon. N ap mande pastè Marco, e n ap mande tout legliz pwotestan, legliz batis, tout legliz, e tout moun Kafou Fèy, n ap mande, mwen menm, mwen menm pran sa sou responsablite pa m. E mwen, Esaü César k ap pale, donk li pa angaje e Radyo Eklè. Li pa angaje Maten Deba, men se sitwayen Esaü César k ap pale, k ap mande e pèp ayisyen, ou menm ki santi w viktim nan anba men bandi, moun Kafoufèy, moun Taba, moun Kwadèboukè, moun Latibonit, moun tout kote anndan peyi a ki santi l viktim, mwen menm pèsonèlman m ap akonpaye pastè Marco. J'accompagne le pasteur Marco, ok, pour aller à la DCPJ. J'accompagne le pasteur Marco e m ap mande a tout moun anndan peyi a ki santi l menase pa des gangs. Avan yè m kouche, m oblije kouri kite kabann nan paske bandi tire tou pre kote m nan. M pa gen zam pou m defann tèt mwen. Jodi a la, je demande à la population victime d'accompagner le pasteur Marco pour aller DCPJ. Nou pral DCPJ pou n al.